Bonjou, bonswa. Tou depan de lè ke ou menm ou branche emisyon pa w la ki se Que mon couple déborde. Ankò yon fwa nou retounen pou la pli bèl, nou antre lakay ou. Espesyalman nan yon semèn ki make nou, yon semèn kote ke tout medam yo, kè yo kontan, yon semèn kote ke y ap mete medam yo an valè, malgre nou sipoze valorize yo tout lè, men yon semèn kote ke jodi an nou konnen ki se 8, jodi an nou konnen ki se 8 mas, se fèt medam yo o konplè. Medam yo, nou swete nou bon fèt deja, e ou menm ki gentan branche, depi w se fanm, ebyen, fè kè w kontan. Fè kè w kontan, se yon jounen espesyal pou ou menm espesyalman. E tout semèn nan, se pou nou medam, se pou nou fè kè nou kontan. E se sa k fè ke anndan emisyon an jodi an la, nou pral fè yon ti pale sou enpòtans fanm genyen nan yon relasyon, mesye. Nan yon relasyon, medam yo vrèman gen enpòtans, yo vrèman gen enpòtans. M pa di mesye yo pa gen enpòtans non. Men, medam yo gen anpil, anpil valè e yo gen anpil enpòtans anndan yon relasyon. Se de sa ke nou pral pale. Eben, nou p ap tade non. Nou pral pran yon ti poz tou kout, nou pral pran yon ti poz tou kout pou nou kapab retounen pou nou nan pe de tan pou nou eksplike w kòman e kijan medam yo, yo gen anpil valè nan je nou, nan sosyete a e poukwa pa nan yon relasyon fanm ak gason. Bien, de retour après la pause, nou retounen pou la plus belle, pou nou kapab vin pale sou sa yo rele fanm. Valè fanm genyen oubyen enpòtans fanm genyen nan yon relasyon. Mesye, m konnen gen anpil nan nou ki konn ap fè medam yo soufri, ki konn ap maltrete yo, ki konn, malgre m konnen gen de fwa se yo menm ki koz, men san pou otan, sa pa vle di pou nou fè yon seri de bagay ke nou pa t dwe fè yo. Vo mye ke ou te la ou pa la ankò. Men gen de bagay ke n ap fè medam e mesye, li pa bon, li pa bon ditou, ditou. Paske youn nan bagay ki bay sans avèk vi a, li rele fanm. Paske se fanm ki a la baz de repwodiksyon, se fanm ki ajoute sèl nan manje nou, mesye, ki bay manje nou gou, ki bay manje nou sans. E se fanm tou ki ajoute sans de l'humour, paske menm jan Bib la pral di l, Adan pral wè l sèl. Ok, Adan pral wè l sèl, Adan pral santi l sèl, lè l gade l wè tout bèt yo gen yon parèy, men li menm li pa genyen, epi Dye pral di, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Sa vle di ke li pa bon pou nou pou kò nou, mesye. Li pa bon pou nou pou kò nou, fò nou rekonèt sa. Sa vle di fanm yo, yo vin ajoute yon bemòl. Fanm yo vin met gou nan bagay la. Fanm yo vin ajoute yon bagay ke menm nou menm nou p ap janm ka konprann. E sa fè nou p ap janm ka konprann yo. Wi, nou p ap janm ka konprann yo. Nou jis pran l sou kote negatif, men li gen yon kote pozitif ladan l, paske medam yo, yo vin met sans avèk nou menm nan vi nou, mesye. Byen, an nou ale non, pa gen anpil tan non. Nou salye Apot Jean Dionel Deroncelet, nou p ap janm bouke salye li menm ansanm avèk madanm li, e ke n p ap janm bouke di l oubyen sispann di l, ki se pè dan la fwa nou, ke Bondye plase sou tèt nou pou l mennen nou o bon pò. E nou p ap janm bouke salye chak sipè branche emisyon sa. Nou kontan pou nou kapab kontinye rantre lakay ou. Byen, premye disiplin ki fè nou dwe mete medam yo an valè nan relasyon koup yo, medam yo, yo la pou bay fòm a relasyon an. Mesye yo la pou konstwi relasyon an, men medam yo la pou bay fòm a relasyon an. Dezyèm disiplin, medam yo la pou yo bay sans a relasyon an. Pou yo bay sans a relasyon an. Twazyèm disiplin, medam yo la pou yo bay gou a relasyon an. Katriyèm disiplin ki pwouve enpòtans medam yo nan relasyon koup yo, mesye. Se kisa? Medam yo, yo gen kapasite pou yo rann relasyon sa li dire. Se sa k fè, yo toujou di, si medam yo konn wòl yo, yo konn enpòtans yo, yo konn valè yo anndan relasyon an, e yo egzekite l, l ap difisil pou relasyon sa kraze. Yo respekte tèt yo anndan relasyon an, li difisil anpil pou relasyon sa kraze e pou l pa dire. Pou senkyèm disiplin nan li menm, nou konnen l deja. Medam yo, sèt, yo pa gen kapasite pou yo jere emosyon, se vre. Se mesye yo ki pou ede yo jere l. Men kanta pou yo sonje, e poukwa pa, lè yo di y ap fè tèl bagay, kanta pou yo pa fè l la, se bliye sa. Y ap fè tout sa ki depann de yo pou yo fè l oubyen pou yo reyalize l. Sizyèm prensip lan li menm, medam yo, Yo sansib anpil. Se sa k fè, relasyon an, depi medam yo vle, li kapab e konstwi. Paske mesye yo renmen fi ki sansib pou yo. 1, ki sansib pou vant yo, anlè vant yo, epi ba vant yo. Medam yo ka jere sa byen. M ap pale de bon medam yo wi. Si se pou sansiblite a, w ap jwenn li lakay yo. E yon relasyon ki mete pwen sou tout sa ki gen rapò avèk yon bagay ki ka fè moun mal, pou l pa fèt, ebyen, li gen posiblite pou relasyon sa li konstwi epi pou l dire pou la pi lontan. Setyèm bagay pou nou fini, youn nan bagay ki fè ke nou dwe mete medam yo an valè anndan relasyon koup yo, e poukwa pa ba yo anpil enpòtans. Medam yo, yo se fòs mesye yo. Medam yo, yo gen kapasite pou yo remonte moral mesye yo. Yo gen kapasite, m ap pale de bon medam yo wi, bon fanm yo wi, fanm ki rele fanm nan wi. Se pa nenpòt, se pa fant oubyen jan yo konn di a non. M ap pale de fanm nan. Fanm ki rele fanm nan, ki respekte lè nòm, ki gen tout entegralite a. Se ke medam yo, yo toujou la pou motive mesye yo, pou yo remonte moral yo, yo gen kapasite sa pou fè l byen. Paske mesye konn rive nan yon limit, yo dekouraje, medam yo la, yo di an avan, mesye, nou pa ka bese lè bra pou jiskaske nou atenn objektif nou. Byen, se te prensip sa yo ke nou te pote pou ou jodi an, pou nou montre ou ke kòman e kijan medam yo, yo vrèman enpòtan nan relasyon koup ke n ap mennen an mesye, e poukwa pa yo gen anpil valè, kote ke a chak fwa nou sonje pwen sa yo, a chak fwa nou sonje pwen sa yo, n ap mete plis aksan sou valorizasyon medam yo genyen nan lavi nou, mesye, e osi n ap mete plis aksan sou enpòtans yo genyen, yon fason aske pou nou trete yo jan nou dwe trete yo, e nou menm tou medam, pa fè mesye yo de bagay ke nou konnen ke nou pa dwe fè yo, yon fason aske lè nou tou de mete tèt nou ansanm reyèlman, epi nou wè nou youn fèt pou lòt reyèlman, n ap wè kòman lanmou ap konstwi, l ap grandi, e poukwa pa, non sèlman w ap kontan, n ap fè kè Bondye kontan, n ap fè kè sosyete ke n ap viv lan kontan, paske y ap wè nou egzanplè, y ap pran nou kòm yon koup ki enpakte oubyen ki fè enpak selon jan n ap viv, selon mòd de vi nou, e poukwa pa y ap swiv nou pou yo pran nou kòm yon bousòl. Deja, m te kontan pou m te ansanm avèk nou nan ribrik sa. Mete aksan sou chak sa nou di yo. Valorize medam yo pou nou kapab jwenn de bon rezilta. Mèsi, a la pwochèn.